te ye? Dat sa m pa t ka jwenn nèg sa. M cho nan nèg la cheri, m sot byen devore nèg la. Li di m lajan l ap bon mwen an l pa ka al nan men m. Se li k pou mete l nan valiz. Telefòn fèt la, m gen lajan kounya. M pral chita la cheri, m pral kontwole lajan. Lè m fin kontwole lajan sa m pral fè? M pral fè makèt pou m met manje lakay mwen e m ap fè yon semèn m pa al nan lari, m ap fè yon semèn m pa al sou twotwa. Lè m fin kontwole lajan m, m pral nan makèt, m pral rele mèt kay la m peye l, m kouche, m manje, m plen bounda m. Lè m pa gen lajan m a pran lari. Bon m al kontwole lajan m. Mezanmi, m kontwole lajan m. Wi, wi. Oh, chalè! Ki volim lajan ou genyen? Wi. Mezanmi, ban m ranje cheve m. Ey! Ki kaka l fè m la a? Talè! Se pou 400 pyas li te di m p ap ka manyen an, fò l mete l nan valiz la? Valiz la genlè koule. Oh! Talè, m fè ti kabrit, m fè zonyon, m fè ti bèf, pou 400 pyas lan? Radòt la di m jere l! L ap jere m. 400 pyas? Hey! Oh! Tonnè boule m. Wè bagay sa, m kite l depi jodi a! Depi jodi a m kite l. Ou wè nou menm medam, nou wè jan yo koupe m ale nan tout twou bouda, fè ti kabrit, fè ti bèf, fè zonyon. Ou pa konn si moun nan pa gen kèk vye maladi nan mounda l. Li koupe w pou lajan? Si m te pran maladi li t ap di m se lajan m t ap defann. An nou sispann ak bagay sa yo. Nou wè lè nou kite peyi nou, nou vin nan yon lòt peyi, al aprann yon bagay demen si Dye ve k ap ka itil nou. Pa bliye, atis Marly te di nou sa. Lè nou vin nan yon peyi, al aprann yon bagay ki ka sèvi nou pou demen. M panse n ap tire anpil leson. M panse n ap tire anpil leson. An nou chanje bagay yo. An nou repanse bagay yo yon lòt fason. An nou sispann vann kò nou lè nou vin nan peyi moun yo. Peyi moun yo pa peyi nou. Se chache n vin chache. An nou sispann vann kò nou. An nou sispann vann kò nou pou lajan. An nou sispann pran mari moun, pran mari zanmi. Li p ap itil nou anyen. An nou al aprann yon bagay k ap itil nou demen si Dye ve. Antouka, aktris Marly ki te fè bouzen, aktris Marly pa pral sou twotwa ankò, ok? Aktris Marly pral fè bèl, bèl, bèl pwojè pou nou. Aktris Marly pral fè bèl pwojè pou nou ansanm avèk tout staff Red Red Production an. Kalbas Kreyòl Sinema YouTube. Pa bliye abòne avèk chanèl lan, like, kòmante epi kite yon bèl kòmantè pou nou, n ap reponn nou.